Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade e tande lekti pawòl Bondye pou jounen 14 janvye 2021 an. N ap jwenn lekti sa nan 1 Samyèl chapit 3 vèsè premye a kontinye. Lè sa a, Samyèl te timoun toujou, li t ap sèvi Senyè a sou zòd Eli. Nan tan sa a, se pa t fasil pou Seyè a te pale ak moun. Se bagay ki te ra anpil pou Seyè a te fè moun wè l. Je Eli yo te fin bese, li pa t ka wè ladan yo ankò. Yon jou lannuit, Eli te kouche nan chanm li ap dòmi. Samyèl menm te kouche nan tanp Senyè a, nan pyès kote bwat kontra Bondye a te ye. Lanp lan te limen toujou. Seyè a rele Samyèl. Samyèl reponn, Men mwen wi! Epi, li leve, l al jwenn Eli. Li di l, Men mwen wi, m tande w rele m. Eli reponn li, Mwen pa rele w non. Tounen nan kabann ou. Samyèl ale, li kouche. Senyè a rele l ankò. Samyèl leve, li al jwenn Eli, li di l, Men mwen wi, mwen tande w rele m. Men Eli reponn li, Pitit mwen, mwen pa rele ou, al kouche tande. Samyèl pa t ankò konnen Senyè a, paske Senyè a pa t ankò janm pale avè l avan sa. Senyè a rele Samyèl yon twazyèm fwa. Samyèl leve, l al jwenn Eli epi li di l, Mwen tande ou rele m. Men mwen wi. Fwa sa a, Eli vin konprann se Seyè a ki t ap rele gason an. Li di konsa, Al kouche tande, si ou tande yo rele w ankò, w a reponn, 'Pale non, Senyè, sèvitè w la ap koute w. Samyèl ale, li kouche nan kabann li. Seyè a vini, li kanpe, epi li rele l jan l te fè l avan an, Samyèl, Samyèl! Samyèl reponn, Pale non, sèvitè ou ap koute w. Seyè a di l konsa, Mwen pral fè yon gwo bagay nan mitan pèp Izrayèl la. Lè moun va tande sa, yo pral sezi. Jou sa a, tout malè mwen te di Eli ki pou rive nan fanmi l yo pral rive vre san manke youn. Mwen te di l mwen ta pral pini fanmi l lan yon sèl kou pou m fini ak yo poutèt pitit gason l yo. Li konnen yo t ap fè sa ki mal, yo t ap pale Bondye mal, epi li pa di yo anyen. Se poutèt sa, mwen te fè moun fanmi Eli yo konnen mwen sèmante pa gen okenn bèt yo ka touye ni okenn ofrann ki ka fè m padone peche yo fè a. Samyèl rete nan kabann li jouk demen maten. Li leve granmmaten, li louvri tout pòt nan tanp Senyè a, men li te pè al rakonte Eli vizyon li te fè a. Men Eli rele l, Samyèl, pitit mwen. Samyèl reponn li, Men mwen wi. Eli mande l, Kisa Senyè a di ou konsa? Tanpri, pa kache m anyen. Se pou Bondye ba ou pi gwo pinisyon ki genyen si ou kache m anyen nan sa li di ou la. Se konsa, Samyèl rapòte l tout pawòl Senyè a san kache l anyen. Epi li di l, Se Senyè li ye, l a fè tout sa li wè ki bon. Samyèl t ap grandi, Senyè a te avèk li. Li te fè tout pawòl ki te soti nan bouch Samyèl rive vre. Konsa, tout pèp Izrayèl la, depi moun ki te rete nan peyi Dann jouk sa ki rete lavil Betcheba, te vin rekonèt Samyèl tankou yon bon pwofèt k ap pale pawòl Senyè a. Senyè a menm te toujou ap parèt lavil Silo, paske se la li te konn fè Samyèl wè li, se la li te konn pale ak li. Amèn. Pou tout rès lekti yo, w ap ekri chapit ou bezwen an, plis Etidye Labib an kreyòl tèks e odyo. Like videyo a, follow paj la, abòne paj la, e pataje videyo yo silvouplè.